Oh, Kami? Kisa w ap fè la, Kami? Paske m te konnen m te kite w lakay. Non, mwen menm, m sòti, m fè yon ti flannen. W ap fè yon ti flannen, ki kote w prale la menm? M ap tann dat sa m genyen, m ap retann papa dab la, li pa janm pase, li poko pase. M gen. Ou itilize mo papadap cheri. Ki kote w ye la ou nan papadap? Oh, ou konnen Ayiti m ye. Se vre? Ayiti nou gen papadap. Mezanmi. Kounya la, m te vle al Leyogàn, m te vle al Jakmèl, kounya la akoz de gang ki gen nan wout la, yo bloke tout. M pa ka ale ni Leyogàn ni Jakmèl. Waw! Wi, konsa l ye. Yo di m konsa, yon sèl fason m pran lamè, m ap tann bato pou m ka ale. Paske tout lari, tout wout, bandi yo bloke l. Bandi yo bloke tout wout. Wi, m pa ka avanse kounya la. M oblije retounen lakay mwen. Papa dap pa janm pase. Tout tan yo kriye, Leyogàn, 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 Leyogàn. Epi kounya la pa gen on grenn ki vin pou mennen m Leyogàn. Waw. Wi. Enben, cheri, nan ka sa la, m panse ke se pwoblèm gouvènman ki pou aranje sekirite, mete sekirite jis pou moun yo kapab sikile libman, paske bandi pa ka bloke peyi a konsa. Bon, nan non de Jezi monchè, bandi, tout bandi yo ap sòti. Tout bandi ap sòti pou tout moun kapab evakye nan aktivite yo lib. Enben ok, an tout men m espere ke cheri, pwochèn fwa ou pa vin pèdi tan. Nou fè m pèdi anpil tan, m tann dat sa m genyen, m ap retann, m t ap tann papa dat la. Li pa janm pase. Li pa janm pase. Enben, yon pwochèn fwa, yon lòt fwa ke m panse ke depi bagay yo fin kalme, yon lè ou p ap vin pèdi tan pou granmesi, lè w pral yon kote, ou pral kote a san kè sote. Wi. Enben, ok, dakò, dakò, dakò cheri. Mezanmi fanatik yo, Camilla k pral. M ale tande cheri paske bagay la pa pase. Enben, ok, dakò. W ale.